ale a. E jan konn di zèlvèt tonbe sou kabann mwen an. Moun nan gen chanm ou. Kòman zèlvèt la granmoun? Gade m byen pou wè. Ou pa gade ou wè granmoun, kòman granmoun nan. Epi granmoun ba se nou menm nou fini nou nan gason bonè. Granmoun tètè. E gade nou chache nèg la. On timoun gen la wi. Jena, pale granmoun ou an wi, pale granmoun ou an. Kòman pa okipe m nan Jena? Sa la se legliz li mennen m. Sa moun nan pa janm pale m de koze gason. E ki moun di granmoun nan? Jena, nou pa gen chanm ou? Lè nou wè lè w vini avèk zanmi w yo. Jena ann ale. M pa ka nan pa Jena pral, Jena pa fè bon. Jena lè w vini avèk zanmi w yo sou kabann mwen an. Paske m pa konn ki aksyon nou. Mwen se legliz m soti, ou pa wè abiman m? Oh, ou wè abiman w vre. Gade kò w. M pa konn kot granmoun tèt tèt sa soti. Pa fè mò la m gade. Talè, Jena pa fè yon pa non. Se nou menm k ap gate l ban mwen. M te vle w chèche nèg pou li. Sa w konnen m ap fè pou li granmoun? M ap ouvri zye l. W ap ouvri zye l pandan se tan w ap ba l nèg la kounya li pral ansent pou m okipe pitit pou li mwen di m ap travay. M pa vle okipe pitit pou moun. Gade wè si granmoun ou lage w. Mwen menm m pa ka lage l. Tande Jena pa fè yon pa non. Kòm ansent lan gen kapòt. M ap ouvri zye l. Paske w pran ou foure l nan fouk ou. Ou pran ou foure l nan fouk ou. Ou fè l sanble yon ti granmoun. E ki zanmi w fè la Jena? Pa legliz men non. Ann ale. Ok Jena, si l bon pou ou a wè tande. Epi si pa gade moun bon tande demwazèl. Se ou menm, e e fi sa. M ap fè mal lè nou vin la. Bann li menm manman baz, n ap jan nou m ap pot granmoun nou pèdi nou nan pa vin gade granmoun an pou mwen tande. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Tande jan ti fini sa. Ki toujou ap pran swen ou. Manman gen yon lanmou nan kè l tout bon. Ki 'san fen pou ou. Li p ap janm lage ou. L ap toujou la pou ou. E nenpòt ti pwoblèm, l ap kanpe ak ou. Pa dezobeyi manman w tande. Oh wi, sa gen danje ladan l se vre. Se pandan mitan l ye. Manman p ap janm lage l vre. Malou chérie. Bébé, Jenna. Kòman ou ye? Oh, dat n ap tann ou chérie. Ah, chérie, chita, chita, chita. Ah, vini vini la pou n al sòti. Nou gentan rele, nou rele yo di nou n ap tann ou sou plas lan. Misye di l ap tann ou sou plas lan, se ou menm l ap tann. Ah, vini, vini nou vin la, nou pral chanje nou pou nou ka ale, paske ou konnen nou pa ka ale konsa. Nou mache nan lari, nou bay, fò n chanje nou. Oh, ou vrèman bèl, misye ap renmen w. Waw! Pitit m kòmanse chanje l, ou wè m kòmanse chanje l. Granmoun ap rayi nou tou. Sa nou bay granmoun an? Claude Fò granmoun an aksepte w. Granmoun nan pa konnen tan an chanje. Ban m ba w zen. Lòt, mal, lè m te di w m pral dèyè Djena. Woy! Granmoun sa detenn sou mwen lòt bò a. Sa w di l? Woy! Granmoun nan vin jwenn mwen chita sou kabann. Ya m met pou li cheri, bon w konnen m. Ou konnen m cheri, madanm nan. M met nan lavi l cheri doudou. M met nan lavi granmoun nan. M di granmoun nan, granmoun tèktèk, ou soumoun. Ou byen fèt bay. Non! Granmoun nan ap trennen m zèlvèt wi Claude. Oh! Bon, ou lòt bò a pou m mennen w pitit, pou n fè yon kolonn sou granmoun sa. Wi, nou prale pou li. Granmoun nan soumoun. Nou prale pou li. Oh! Oh oh, granmoun nan pa respekte w. Woy! Granmoun sa te gen respè pou pèsòn. Enben, madam, prepare nou non pou n ale, paske mesye yo ap tann nou sou plas la, wi. Oh oh, nou pa ka ba yo twòp reta non. M te pale avè l, m konnen sa. M konnen sa. E prepare m pral prepare m. Mezanmi Djena, misye ap renmen w cheri. Misye ap renmen w, m pa t ka pa fè chwa sa pou ou menm. Pa lage l konsa. Non, n ap byen pase Claude, fò n ba yo. Oh, zanmi. Djena pitit, depi lè nèg la fin wè foto w la, l fin fou pou ou. Tèt chaje. Oh, pitit nèg la gen nan men l wi, li gen kòb pitit, piga w fè tenten non. Degaje w la cheri, met fanm sou ou pou pran nèg lan. Se sa l ye wi. Nou tèlman renmen nèg sa pou ou cheri. Oh, pitit se nan kè m pou ta ye. Oh, oh, bèl ti gason byen kanpe wi. Byen kanpe wi. Lè w rive wa wè l pitit, lè w rive. Degaje w cheri, chanje w pou n ale, chanje w pou n ale. Paske lè w ap gade yon pak konsa menn, e paralèlman avèk Etazini ou jwenn sa yo tou menn. Ou jwenn sa yo. Paske m wè isi se yon gran peyi. Paske gen wout, gen kouran. Paske yon gran peyi se kisa? Se wout, se kouran, epi travay. Travay. Ou wè sa ke m di w la, man. Evidaman, yeah. Paske lè ke m ap gade isi, gen anpil gwo biznis ke m konnen, e Ou konn wè l. Ki gen Etazini. Epi mall isi ankò m ap gade, tinèl, tout bagay, m wè. Se yon bagay tèt chaje, monchè. Se yon bagay tèt chaje. Enkwayab. Men apre sa, o nivo finansman, kòman ke ou konsevwa bagay yo, kòman ou konsevwa vi a, paske m vini m wè w rete nan yon bèl kay epi m wè nèg ap toujou ap jere flannè yo menm jan lè w t Ayiti menm. Yeah, monchè, pou m fini pa di l, e le plus souvent, ce qui concerne affaire America, men menm rezon pou lakèl se paske, men rezon ki fè m kesyone w sa, se paske le plus souvent gen anpil moun ki vin isi, yo toujou pote menm sa w pote la yo. Yo toujou di menm bagay yo, ou wè sa m ap di nou an? Sa vle di pou men menm m santi m fyè. Amerika se yon lòt bagay, sa vle di se yon peyi men menm m t ap renmen al vizite. Nou pa gen pwoblèm finans isi. Ou wè sa m vle fè w santi pa la? Men menm sa m fè isi, men menm m gen negòs mwen ke m fè, sa vle di m gen biznis mwen menm ke m fè. Non, li bon, paske se depi Ayiti m konnen w entèlijan, man. M fini pa imajine nou toujou kenbe menm tip pwa, men. Sa m ap di w la? Non, m konnen nèg entèlijan w ye, so m konnen ke w ap defann ou kanmenm. N ap met may. Kèlkeswa jan sa ye, but m konnen w ap defann ou kanmenm, man. Men menm biznis ke m fè, se m fè biznis kòm langaj lari an yo di l krèy. Sa vle di se fòm biznis sa yo. Sa vle di m gen baz mwen, m gen tèt baz mwen la ki jere moun. Sa m vle fè w santi pa la, sa vle di ki jere moun. Si m gen yon bon grenn mwen tankou jan w vin la, sa pa pwoblèm. Bagay ki rele moun nan, bagay ki rele fi, bèl timoun, konn sa m ap di w lan, timoun Bondye pran san yo pou kreye. Yo di bouk fè pitit se pou do l poze. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale se pa de koze. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Frè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. L ap lage vi pa l, pou l jere vi pa w. L ap gaye chita l, pou l jere chita w. Lè l pale avè w, ou di se. Sa m ap di w la menm. Kòman krèy la baz? Paske lè w fin di m ke w gen biznis lan, mwen menm m gentan ap atann ke bagay, men ou vin di m biznis krèy, men mwen m pa konprann sa. Krèy la se yon long istwa men, pou m ta pran pou m ta eksplike w li, wè sa m ap di w lan. E isi nou pa rete ryen a fè. Se li m wè m ki m ka pran. Men èske nan biznis krèy sa, èske l ba w ase de lajan? Paske m wè ou p ap mal viv isi men. Maestro, se yon biznis. Wè, se yon, men menm pou m fini ta pa di l, se yon dil, se yon dil, se yon dil legal. Se yon kokayin legal. Ou jwenn sa m vle fè w santi pa la? Se yon kokayin legal brother. Depi w nan biznis sa, ou p ap pa soupe. Medam! Oh, men Lele, vin ale Claude. Lele, kòman w ye? Anfòm wi cheri, tout bon anfòm. M anfòm wi. Lele m bezwen. Lele m bezwen. Jena, fon ti kanpe tann mwen la. Wi, eskize wi. Lele m bezwen. Ok, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Eskize m wi, patnè. Dakò, dakò. Kisa w fè m la? Kisa w fè m la? Ou pa t di m ou t ap vin a moun menn. Misye non, misye se afè pa m cheri, wè sa m ap di w. Ah, m pa renmen sa ditou Claude. Di nou sa, nou m rele w, m pale avè w, w te sipoze di nou gen yon moun avè w sou plato. Ah, m pa kontan ditou menn. Mwen se nèrye, jiska prezan. E misye menm, pale m de li, èske l bezwen yon fanm tou pou n jere? Non, misye se yon bagay malè, wè sa m ap di w, misye se yon bòs li ye. Misye gen lajan menn, ou konnen m pa sèvi san lajan. Misye se yon top, wè sa m ap di w la. Men Claude, nou poko jwenn yon nouvo zanmi menn pou n ta lage nan men. Konbyen tan pou nou gon zanmi? Konbyen tan pou nou chèche yon zanmi? Di m non, Lele. M twouve sa alèz paske m kwè nan staff mwen. E talè, talè, talè. M kwè nan ekip mwen. Nou vin a ti dam nan, nou pa ka pale fò, men nou pa konnen kisa n ap jere. Ok, jisteman m alèz. Lele, ou konnen nou sèvi a lajan, fò w ban m kòb. Non, se pou kòb, ou konn se sa k pa manke nan baz. E fò w jere l ban mwen. Ou konn sa. E fò w jere l pou mwen, fò w jere l mwen. Ou konnen. Ti piti. Sa bon pou kont ou. Pou medam sa yo, kisa yo ye? Ou kwè sa avè m ye, se zanmi m yo ye? Non, m jis poze yon kesyon paske m wè pou mwen yon bèl timoun tankou w, bagay sa yo. Apre sa ou pa chita? Bò isi ou rete? Non, poukisa? Non, jis m mande w. W ap viv isi lontan? Mwen m p ap viv isi. Se yon vakans m vin fè avèk bwòdè m nan la. Men w rekonèt misye? Non. Apre sa m ka gen nimewo telefòn ou? M p ap kapab. Poukisa? Ou panse sa se yon pwoblèm li ye? Wi. Ki pwoblèm? Paske m pa ka ba ou nimewo telefòn mwen. Men m pa wè sa yon pwoblèm pou moun pataje nimewo, okontrè m fè de twa semèn isi, m panse ke m te ka gen nimewo, lè m rive lòt bò a nou ka toujou tèks bagay sa. Dele ou konnen m pa sèvi 100 lajan, m pa vle pou manzè konprann sa n ap regle an. Fò jere nou byen. Non, pa gen pwoblèm sa cheri. Chak mwa w ap ba nou chak 500 dola. Oh, 500 dola menm? Wi, 500 dola paske se yon ti moun nou pa konn nan gason. Men fanm ou pa ka dòmi nan nwit pou li a men. Se li te wè nan telefòn mwen an. Oh cheri, m se Lele kè. Jenny, Jenna ouvè kòw cheri, ouvè kòw. Aman nou ye la wi. Chedèv wi. Ouvè kòw, oh, nou pa ka pran manti. Sa son ti pwodwi nan bwat wi medam. Manou manman baz wi, ou konnen m tap jere w men. Ou konnen m ap jere w. Sa trè chè, gen bagay. Ou pa fè sa. Jenna Lele renmen w anpil men. Lele renmen w, li pa ka dòmi depi lè l fin wè foto w la. Lè m rele Lele, Lele gentan di m konsa li sou plas lan, l ap tann mwen kote w, l ap tann ou vini ansanm avè w. Men m panse mwen ti medam y ap ban mwen. Oh, poukisa? Bon, ou konnen Manou toujou jere w pou bagay sa w fè konsa. Respè a la kè. Respè. N ap jere sa. Ou konn bagay yo, cheri. Jenna, poze w, ouvè kò w cheri a Manou w ye. Ouvè kò w, men nèg ou, nèg ou pou ou men. E sa n ap fè? N ap deplase pou nou kite yo pale? Anben, Lele, m ap jete m. Nou pral tann Jenna pi devan paske ou konnen fò pale a fanm nan. Claude, ann ale. Dakò, cheri. N ap pale, bebe. Dakò, kè. Sa pa pwoblèm, cheri. Depi w avè m, w an sekirite. Li pa fè anyen, epi se yon plas piblik ou ye, men. Ou pè m, cheri? M pa dyab, gade m pou w wè. Depi w avè m, w an sekirite. Dakò, kè. Fè m konfyans. Cheri, ke se Lele, kòm medam yo te gentan eksplike w de mwen deja, ou sa m ap di w lan, se jan wè w te kòmanse pale w de mwen menm nan, se konsa. Sa m ap di w lan jisteman, m felisite w pou bote w, sa m ap di w lan, m fini pa di kalite paske m fini pa konnen l, sa m ap di w, se ofiramezi m pral fini adapte m, epi m pa konnen si w ap ban m chans lan jisteman. E sa w konnen, mwen m ap viv avèk manman m. Ok. Epi, tankou m pa gen, li pa janm montre m papa m, m pa gen papa, men tankou m pa ta vle vin fè yon chwa epi pi devan pou m al soufri ladan l. E soufrans lan, se pa bagay nou pot lakay nou. Okontrè, nou toujou pote lajwa, sa m ap di w lan. Se si e sèten depi moun nan bò kote m, m panse ke li ka epanouyi. Se sa m ap di w lan. Gen bagay. Bon, sa misye la. Bonswa, mwen se Claude. Oh, Lele pale m de ou wi, li di m ke ou fèk vini, epi. M fè 2 jou la, m vin an vakans, se sa l di m, m pa konnen si se vre. M vin an vakans, ou konnen. E se moman ki gen anpil fredi laba, so m te just vle vin pase Merry Christmas mwen isi. Oh, enpòtan. Bagay sa yo, konprann. Sa fè m plezi, men m ta renmen konnen si w pa gen zanmi pou nou ta. Non, ou konnen m fèk vin isi, se Lele ki bòdè pa m, bagay sa yo. Men medam, Li pa mennen w sòti, nou poko sòti. Non, m sòti, pa e sou pak nou wè m la kanmenm. Non, men nou menm nou ka mennen w sòti, nou ka sòti avè w, nou gen lòt zanmi nou ka prezante w. Talè, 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 ban m di nou yon bagay. Paske mwen pa konprann sa n ap fè a menm. M wè nou annik vini, nou jis rele Lele, epi te gen yon ti dam ki kanpe la, nou prezante l. M pa konprann. Kòman? Sa se biznis nou. Ou pa bezwen konprann kisa n ap regle. Just n ap pale avè w, nou vle zanmi w. N ap pale ansanm avè w, wi, nou vle zanmi w, nou ta renmen konnen plis de ou. Antouka, m p ap fè anpil tan isi, m pa kwè ke m bezwen zanmi, non. Oh Manou, mesye sa meprizan. Non, se pa meprizan, eskize. Non, men ou pa, Lele pa pale w de nou. Eskize. Nou alèz a Lele anpil, ou pa bezwen pale konsa. Ah, ok, ok. Non, Lele pale m, li di m se zanmi pa l nou ye. Nou menm e konsa nou ye, nou pa ta renmen tankou pou ta vini la pou pa vin fè ti aktivite, plezi. Wi, nou pa renmen wè moun sèl, bagay sa yo. Nou renmen met gete nan vi moun. Wi, e sa l ye. Antouka, mèsi anpil paske nou fè m pwopozisyon an, men m pa twò enterese non. Yo di bouk fè pitit se pou do l poze. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale se pa de koze. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Frè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. L ap lage vi pa l, pou l jere vi pa w. L ap gaye chita l, pou l jere chita w. Lè l pale avè w, ou di se chwa pa w. Malgre kote l fè w, ou fè chimen pa w. Ou ka gen lòt mennaj, men jamè lòt manman.